Birtha. Granman Birtha. E jan m di monchè, sa vle di fò w fè m yon ti kras kredi. Se pa cheve a ki enpòtan. Se lanmou k nan kè m nan, se li ki enpòtan. Ok baby. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Oh, sa se pa Malanj? E ou sa? Se mwen, wi. Granman Birtha. Mwen menm, menm Malanj, se mwen. Se mwen. Baby, ban m di w yon bagay. Aktyèlman la, nou ansanm avè w. Diskisyon nou an, sèlman pou kont nou. Diskisyon nou an, sèlman pou Ou gen chans. Ou gen chans, tande. Men mwen. M ap kwaze avè w pou kont. Men mwen. M ap kwaze avè w pou kont. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou tou. M ap chita sou tèt zèt mwen pou m tann ou pou m met bagay nan men w. Cheri, m pale w plizyè fwa pou bagay sa, ok. M pa yon moun ki renmen skandalite, pil pale anpil nan yon lari. Fò imajine w, gad jan nou byen alèz nou la epi gade jan dam nan parèt. Cheri, e pa mwen ki ta renmen fè l non. Pwoblèm mwen a Mayli a poko ap fini. Paske se li menm ki lakòz tout pwoblèm sa yo. Se li k ap met nan lavi mwen menm avèk sè m. Pwoblèm mwen poko prèt ap fini menm. Menm ditou. Paske pa gen kote m kwaze a manzè pou nou pa mete. Se pa yon imaj ki bèl, nou nan yon lari men de jèn fi n ye epi n ap fè diskisyon, lòt moun ap gade kijan n ap reyaji nan yon lari, li pa fè sans. Non, sa pa ta pou pwoblèm non, men tout san posib pou san parèy. Ke Malia pa vle kòmsi pou m pale Youfi, se Malia wi ki pran tèt Youfi ki mete Youfi nan lari kounya. Antouka se sèl sa map di w, li sifi ke m ansanm avè w, fè dam nan kanpe a yon distans paske jan de bagay sa m pa renmen yo, m pa renmen moun lari mwen menm. Ok? Mwen di w ok cheri pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Gade yon tenten mesye. Bon okazyon m jwenn pou m te kraze Malanj wi, pou m te kraze djòl Malanj wi. Malanj wi. Yon vye nèg, m pa konn kot nèg sa soti fè m pa kraze Malanj non. Antouka Malanj yo, fò m kwaze avè l kanmenm. Woy Bondye, sa k ap pase konsa menm? M pa konprann sa k ap pase m menm non. Depi sa fè 2 semèn Tony di m l ap marye avè m, toutan l ap ban m yon pawòl kenbe, yon pawòl kenbe. Pou l move nan kay la, l ap pede ban m yon pawòl kenbe. Bon, m pa kwè se Majori non ki pou ta al bay Tony tripotay sou mwen, ki pou ta al ti bat mwen a Tony pou Tony pa move nan kay la non. Mwen k konn sa m ap fè Majori a. Bon mwen menm fi sa m pa bezwen, bon menm nan lari l pa bezwen di m bonswa, alevwa pou l ta met pye andedan ti bout kay mwen an la. Yon vye gangan menm ou ba l kòb ou pou travay, li fè yon pakèt makak, Tony ap ban m pawòl li pa move nan kay la, rele l nan telefòn li pa pran apèl. M konn sa m ap fè wi. M pral antre Ayiti, m pral Ozanglè pou li pou m kapab jwenn Tony pi byen pase fò Tony move nan kay la. Ebyen mwen k pral okipe pitit sa pou e pou Steve. Hehehe ala vakabon ta frekan mesye. Tony ap ban m pawòl jodi a la m pral rele l m pral ba l yon dènye apèl pou m wè si l pap move nan kay la ban mwen. Bon, kot telefòn mwen ye la? Wi, alo Tony. Kòman w ye menm? Epa w lage m, sa w fè m konsa? Ah, ou lage m a yon timoun nan kay m ap dòmi pou kont mwen chak jou w ap ban m yon pawòl m pa ka kenbe kò m. Tony vin move avè m non Tony, m bezwen w, vin kote m pou m fon ti pale avè m silvouplè papi chéri. Enben ok, m ap tann ou bebe. Je t'aime bébé. Jezi m pral pran dènye pawòl nan men manzè l ap di m. Mwen te gen m te sòti, sa t vle mete m chita l pa janm vini. Tann dat sa. Tann dat ou mete m chita la m pa janm wè w, di m non, sa k pase menm? Oh, sa yon cho konsa pitit, e pa mwen k ap vin sou ou vin pran m non. Hey, pitit, lè m di w m gen zen pou ou a. Bon m di tèt zen an non. Kòm m pa wè Nelly nan baz la, m pa konn sa k pase. Men cheri m gen zen pou ou e m pa ta swete w sezi. Non m p ap sezi, m ap prepare sa pou ou. Pandan m ap pase talè a. Nan zòn bò Malandjèl yo, m t ap fè yon ti flannen. Oh oh pitit! Pandan m ap mache konsa, m te avèk yon bidon dlo nan men m nan m bwè, epi gon ide k di m voye zye. Lè m gade, kiyès konnen m wè ki ap ranmase rès an bwa te, zo, pye patat, pye bout bannann, vye rès ji moun ap met, kiyès li ye? Se Youfi. Bon, pa bon. Pitit, Youfi nan tout sa k pa bon pitit. Ooh Jezi papa. Humm mezanmi hee m tèlman sezi, se pa ti sezi jwèt non men moun sa k mete Youfi nan sitiyasyon sa li gen poul wè. Se kounya w gen konsyans sa vle. Humm m kontan sa pou ou wi. Ebyen pitit sa w ap di konsa, kisa m ta ye la? M son 100 kè? Kiyès pou mwen ye? Cheri, kilè w ap move anndan kay la menm? M ap fè sa trè byento. Se kòm mwen te di w deja, bagay yo nou pa ka fè yo an tèt cho. Nou pa ka fè yo an tèt cho. Non, ou konnen, m ap dòmi pou kont mwen anndan kay, ou pa konn kilè m ap akouche konsa. Bon, fò w vini, paske m pa gen moun avè m, m gen dwa rele w la m pa jwenn ou, gade jan m ap pede rele w, m pa ka jwenn ou. Nou pa ka fè kouri fè bagay yo konsa. Gen de planifikasyon ki pou fèt, cheri. Oh, men m prèske sou lè m pa viv. Oh, planifikasyon depi tann dat sa. Men pa kont, ou gon doktè w ap swiv. Doktè a ap ba w egzakteman lè w ap akouche. Ou pa bezwen enkyete w. Men franchman, m panse s on moun ki gen yon bagay sou mwen. Paske, oh, ou pa janm vini la pou pran swen m. Ekout, ou pa ka met nan tèt ou s on moun ki di m yon bagay sou w. Èske ou fè pou mwen di m? Non, m pa fè, men ou konnen, lèzòm, yon moman yo kreye yon pawòl sou ou. Non, m pa kwè nan sa yo. Se kòm toujou di, m pa kwè nan tout sa m tande. Ebyen ok. Fò w ban m yon jou fiks pou mwen menm toutan m ap dòmi pou kont mwen, leve lè m ap leve, dèfwa m pa ka menm kenbe kò m, prezans ou manke m anndan kay la. Èske se peche manman m ak papa m ki mete m nan sitiyasyon m ye a, ki fè m ap soufri konsa? Oubyen yon plezi lachè ki te pote m ale? Moun pa janm fè moun konfyans. Lè m reyalize, m raple m tout bèl moman Tony yo. Prezans ou manke m anndan kay la papi. M konnen cheri, m ap fè sa trè byento. Ekout, ann fè, ann fè yon ti sòti non. Plizoumwens, w ap pran yon ti krèy, w ap fè yon ti pwomne. Ok. Non, m ap rete konsa, m pa byen chanje non. M pa bezwen chanje non. Bon, nou kapab ale konsa. Nou pral lwen. Ok. Bebe a, il semble ke bezwen prezans mwen vre. M kwè pa janm gen Kanaran san dezè. M kwè Bondye ap voye yon moun sou wout mwen kanmenm. Kòm yo di moun k ap viv nan fònikasyon, priyè yo pa egzose. Mande dam nan sa w gen bezwen an non. Madam. Di wi. Ou pa gen krèm silvouplè? M pa kwè m gen krèm non. Oh, ou gen ji natirèl? Wi, m gen. Ki ji natirèl ou t ap bezwen la? Bon, bon, ou mèt ban m nenpòt. Depi l natirèl. Ou renmen ji sa a? Ya, ou mèt ban m. Ou pran l pou yo? Ou abitye li bwè sa, li pa konn baw pwoblèm? Non, l pa fè m anyen. Men ok, lè m la, lè w fini wa rele m. Dakò cheri, mèsi. Bon, depi m te sou fikse bon, m te kapab manje krèm nan, men malerezman pa genyen. N ap oblije bwè ji an. N ap fè sa pou yon pwochèn fwa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ann move non. W ap bwè sa mache. M pa ka rete twò non, m ap tou bay aprè paske m gen. Bon, m priye dam nan pou m kapab ale wi, paske ou konnen nan lè sa yo m gen kliyan k ap tann mwen kanmenm. An, m prale, m ap fon ti rete la wi. Wi, men. Men m touche met 3 tout kopi? Wi. Bon, m prale wi, mwen m ap fon ti chita la wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap wè trè byento wi. Trè byento? Ya. M panse w te ka di m demen ou apli ta. T'inquiète pas, chérie. N ap wè, dakò? Ok. Panse avè m, bebe. Wi, wi, m ap fè sa. Ok, bye. M pral Ayiti pou misye kanmenm. Fò m al Ayiti pou misye kanmenm. Paske m wè misye ap ban m ti rad mwen. Epa l ap di m l ap, oh, e mele. Kòmsi mwen pral okipe pitit sa vre. Jan m wè misye kanpe la, fò m depanse yon bon kòb pou m al Ayiti pou misye, wi. M pral aranje m pou li. Lè m fin pa reyalize, san Jezi te koule pou nou, pou mwen, pou yon lòt. Se pa peche m nan ki ta pi wouj pou Jezi pa ta padone m, pou l pa ta voye yon moun vin delivre m. Seyè, m konte sou ou, pa kite m wont. E m konnen w ap fè m jwenn jistis mwen ak Tony. Gen fi nan lari a. Li jènjan, li santi devan pantalon l byen gonfle e m konnen l ap rive sou moun kanmenm. Mèsi lavi. Se Majori ki mete m nan tout tenten sa yo. Majori menm ki mete m nan tout tenten sa yo. M pral ozanglè pou misye, m pral ozanglè pou Majori. M ap ba l yon leson. Kòm e nan lari a l ap mache l ap bay moun tripotay, m ap fè l peri. Moun jèn fi Ayiti pa vle wè lè w byennere paske l wè misye ap ede m nan pi fò l pase pa anba pou l ap fè m nan. M pa fè fanm ayisyèn konfyans menm. Madam, sa w ap pale pou kò w gade a la, sa k pase w? Pwoblèm wi, pwoblèm. Pwoblèm, fanm ayisyèn yo k ap bay pwoblèm konsa wi, depi yon.